te bon, lè lekòl nasyonal nou yo te bon, nou wè kòmsi ki kategori moun nou te bay. Ou wè kounye a gwo ekip medyòk. Ou wè kounye a nou bay yon pakèt medyòk, seri de nèg ki medyòk, ou wè nèg yo medyòk nan sa y ap fè a. Sa vle di se pa mwen ki pou di pèp sa a pran lari non. An nou pa wè pou nou pran lari pou n al goumen kont nèg sa yo. An se mwen ki pou di nou pran lari e ke pou n al dechouke nèg sa yo. M ap pale avèk etidyan yo. Pitit malere malerèz, nèg ki nan geto menm jan avè m yo mesye. M ap pale avè nou. Ki se etidyan ki, kòmsi m ta di w, ki wè pi byen pase manman nou a papa nou. Paske anpil nan nou ki etidyan, menm jan avèk mwen menm, manman m pa t konn li. Men, m fin lekòl. Men kiyès ki fè m fin lekòl? Se gras a manman m. Se yon fyète mwen menm lè m ap pale pou m di sa. E paske manman m te vle yon bagay pou mwen ki fè l voye m lekòl. Nèg sa yo manman nou ap vann nan Kwabosal la la. Manman nou se ti machann Sara. Li fè efò avè nou, li fè mesye nou fin lekòl, jounen jodi a nan inivèsite mesye. Fò nou ede travay sa yo fèt wi. Pa okipe moun k ap di w Babekyou se chèf gang, Babekyou e bandi, Babekyou ap travay pou Jovenel. Tout sa se sistèm nan nèg yo kontwole. E sistèm nan nèg yo kontwole se sa yo fè nou kwè. Goumen jodi a n ap fè la, e pa goumen Babekyou. Goumen jodi a n ap fè a la, e pa goumen Jovenel Moïse. Goumen jodi a n ap fè la, e pa goumen opozisyon. Goumen jodi a n ap fè a se yon goumen pou nou dechouke tout sistèm santi sa m ap di a la. Goumen sa m ap fè jodi a se yon goumen pou nou fini avèk bagay se nèg sa yo. E nèg sa yo ki gen makèt, e yo ki gen bank, e yo ki gen mezon machin. Bon, m ba yon ti nèg nwè defi, w a fè boutik. M ba yon ti nèg nwè defi fè makèt. Fè makèt. Pou wè si yo p ap touye w. M ba w defi fè makèt. Epi yon ti nèg nwè fè makèt. Nèg ki di nou nan opozisyon yo. Jounen jodi a, m ba nou defi denonse siwo libanè sa yo si nou kapab. Nou konnen nou pa kapab. E yo k bòs nou. E yo k ba nou kòb. Ou pa wè nan li pa anonse yon mouvman pou n mande jistis pou Ayiti. Ou pa wè chèf polis la gentan sòti nòt li, li di w pa gen manifestasyon. Men m pral rive sou polisye m yo, paske lapolis la se yon bagay k ap kangrennen avèk koripsyon. M pral pale avèk polisye yo. Se sa k fè videyo a gon ti jan long, m di w chita, paske jodi a nou fin pale de sistèm nan, m pral eksplike pèp ayisyen an, paske yon lapolis, èske lapolis ka fonksyone san ransèyman? Kot kòb ki disponib pou ransèyman lapolis la? Lè w pran yon polisye k ap travay Pòtoprens, ou transfere l, ou voye l Jeremi, ou voye l Okap. Polisye sa pa gen moun Jeremi, li pa gen moun Okap. Lè l rive, kòman l pral viv lan komisarya? Èske pa gen yon kòb ki disponib pou sa? Fich gaz lapolis yo, n ap wè yo fè yon ekip pwen fiks. Poukisa yo fè pwen fiks yo? Yo pa fè patwouy. Se pou yo kapab ekonomize kòb gaz la. Fich gaz la nan men yo. Gon ekip kòb nèg yo ap vòlè nan tèt polis la, epi podyab, y ap itilize polisye parèy mwen yo kont mwen. M ap tou pwofite salye Yanick. Byenke, pandan m ap salye Yanick lan, gon grenn erè k fèt nan goumen Yanick t ap fè a. Yanick pa t sipoze kite nèg yo politize SPNH 17 nan men l. Mwen menm m wè nèg yo lage 100 000 alè konsa dèyè m. E paske fòs revolisyonè Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout pa sou kontwòl yo wi. An si lè Nenel Cassy te ka pran telefòn li pou l rele m pou l di m Babekyou bloke peyi a. Fè fòs revolisyonè bloke peyi a. An si André Michel te ka pran telefòn li pou l rele m pou l di m bloke peyi a. Ou panse m t ap gen rapò k t ap sòti kont mwen? Mwen menm, jounen jodi a mesye. M prè. Nèg Bèlè yo mesye. Nèg Bèlè. Nèg ri Sen Maten. E nèg Ba Dèlma. Nèg Riyèl Maya. Nèg ri Timas. Mesye Izo. Ti Lapli, Krisla. Mesye nèg 400 Mawozo yo mesye. Chen an. Mesye tout baz, tout kote ki gen zam mesye, m ap met ajenou nan pye nou nèg Bèlè. Bon m fè lach. Nèg Bèlè, bon m fè lach. Nèg Bèlè, m met ajenou nan pye nou. Nèg ri Timas, nèg Riyèl Maya, m pa met ajenou nan pye nou pou tèt mwen non. Si nou vle na touye m aprè. Men nèg Bèlè mesye, rejwenn nou non mesye, ann fè goumen ansanm non mesye. Nèg ri Timas, rejwenn mwen non mesye. E pa lapè pèpè a tout kè m mesye. Ti Gabriyèl, mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Se a tout kè m wi mesye. A tout kè m wi mesye, m ap mande nou ann fè lapè mesye. Ann fè goumen pou n libere peyi sa. Jodi a nou gen chans mesye. Met ajenou nan pye nou mesye. Men mwen met ajenou nan pye nou a tout kè m mesye. Mesye, jodi a nou gen chans mesye, nou gen zam sa yo nan men nou. Yo di se bandi nou ye. Yo di se gang nou ye mesye. Men yo pa janm di kiyès ki ba nou zam lan. E yo met zam yo anndan geto yo mesye. Mesye met tèt nou ansanm non mesye, polisye yo. La police nationale d'Haïti, mesye m met ajenou nan pye nou tou mesye. Mesye si m te fè nou yon bagay ki mal, m mande la police la padon. Men mesye nou konnen nèg kap bat pou mete nou devanm yo mesye. Nou konn nèg sa yo se pwoblèm pèsonèl yo yo genyen paske yap fè travay bòs yo. Mwen oze ki moun mwen ye pou map pale de siwo libanè? Ki non fanmi m? Sa m te ye pitit yon ti machann manje pou map denonse sistèm konwonpi, sistèm santi sa mesye. Polisye yo gade pou nou wè nan ki sitiyasyon nap viv, gade ka komisarya yo, gade materyèl nou gen pou n travay yo. Gade lè n fin travay mesye mwen m konn sa nap andire, pafwa nou konn anndan cha a, nou kite lakay nou san manje. Pafwa frè m kay nou konn bout, nou pa menm ka peye kay nou menm. Pandan gwo chèf ap bay ti mennaj yo pil fich gaz pou gaspiye, pandan gwo chèf ap pran lajan lapolis la ap gagote mesye. Nèg yo gen bòs yo mesye, mesye si m te fè yon polisye yon bagay ki mal, mesye m met ajenou nan pye nou m mande nou padon. Mesye ann met tèt nou ansanm, ann fè goumen peyi sa mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm pou n libere pèp sa mesye. Jodi a nou pa ka kite, jodi a nou pa ka kite pèp la nan sa l ye la. Talè telefòn mwen ap sone. Jodi a la, nou pa ka kite pèp la nan sa l ye la. Rezon k fè nou pa ka kite pèp la nan sa l ye la jodi a la, paske pèp la gen anpil espwa sou nou. Lè m ap pale de revolisyon, lè m ap pale de revolisyon, anpil moun pa konnen. Kòmsi y ap di, a, e Babekyou, E ou pa pale de revolisyon e Babekyou dechouke. Mesye nou konn sa nap di yo e manti mesye. Mesye nou konn sa nap di yo e manti. Nou konn se manti yo ye mesye. Nou konn se manti. Jodi a nou met tèt nou ansanm pou nou fè goumen peyi. Jodi a nou met tèt nou ansanm. Bon nou konn nou konn vrè enmi nou yo mesye. Nou konn vrè enmi nou. Wè son okazyon, son chans ki prezante wi. Nou konn vrè enmi nou yo wi mesye. Fidel Castro di l wi, yon pèp ki pa gen dlo, yon pèp ki pa gen lopital, yon pèp ki pa gen kouran, yon pèp ki pa gen edikasyon, pèp sa gen dwa pou l an rebelyon wi. Pèp sa gen dwa pou l an rebelyon wi. Mesye fòk nou pran lari a. Fòk nou pran lari a pou n al manifeste, fòk nou pran lari a pou n al dechouke vòlè sa yo. Nou konn enmi an deja. Nou konn enmi an, men w ap wè tchoul sistèm nan, w ap wè tchoul sistèm nan, kisa l fè? W ap wè tchoul sistèm nan, byen rapid, li gentan di w manifestasyon pa ka fèt sou vwa piblik lan. W ap wè tchoul sistèm nan, kisa l di w? W ap wè tchoul sistèm nan, ou konprann mwen, li pral met polisye yo, polisye ki menm jan avè nou yo wi. Polisye kòmsi ki ret anndan Dèlma 32, anndan e sou Bèlè, polisye ki ret Dèlma 6, polisye ki rete Site Solèy, polisye ki ap viv anndan geto menm jan avè nou yo. E yo menm, yo met anndan cha pou ap tire sou moun ki menm, ki menm, ki menm, ki menm avè yo a. Mesye ann pran konsyans mesye paske batay sa a pou libere peyi a, sa nou ap mande a n ap ka jwenn li wi, pi bon kondisyon travay, bon jan asirans pou nou. Kay pou polisye yo rete. Bon jan lekòl pou pitit polisye. E pa e pa moun k ap vin pase nou nan betiz non. Tankou gen yon politisyen ki lanse yon pwogram pou tout polisye ki ki mouri oubyen polisyè ki mouri, y ap bay madanm ou 10 katon ze mesye. Konbyen kòb yon plato yon plato ze vann? Yon plato ze vann 80 dola, 100 dola oubyen 120 dola mesye. Ou bay madanm polisye a 10 plato ze pou l vann pou 800 dola, pou 1000 dola. Sa vle di wè nèg yo, nèg yo pa respekte nou mesye. Mesye nèg yo pa respekte nou. Jodi a m ap pale avèk lapolis la. M ap pale avèk frè m yo mesye. M ap pale avèk polisye frè m yo mesye. Mesye pa okipe nèg k ap ba nou vye lòd pou nou tire. Ou konprann mwen? Pa okipe nèg k ap ba nou vye lòd pou nou tire sou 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 pèp la k ap manifeste mesye. Paske sa pèp la pral mande a, moun sa yo pèp la ap mande pou dechouke a, se moun sa yo k koz mizè nou. Mesye kite pèp la manifeste mesye. Nèg a zam yo, nèg Bèlè, nèg ri Timas, nèg ri Sen Maten, nèg Dèlma 6, Dèlma 2, Dèlma 4, nèg Lasalin, Ti Gabriyèl nan Site Solèy, nèg nan Laplèn, tout kote k gen zam yo mesye, nèg 400 mawozo yo mesye. Mesye ann fon sèl ekip non mesye pou n fin a nèg sa yo nan peyi a mesye. Ann fè yon sèl non mesye pou n fin a sistèm sa mesye. Ann met tèt nou ansanm non pou n fin a nèg yo mesye. Se nèg sa yo k mizè nou wi. Se nèg sa yo k mizè nou wi mesye. Jodi a ou panse se mwen ki elmi nou? Nou panse se mwen ki elmi nou? Se yon ti nèg nwè menm jan avè nou m ye wi mwen ki elmi nou? Ou wè tèt mwen? Ou pa yon tèt grenn? Nèg nan laplèn tout kote ki gen zam yo mesye nèg 400 mawozo yo mesye. Mesye ann fè yon sèl ekip non mesye pou n fin a nèg sa yo nan peyi a mesye. Ann fè yon sèl non mesye pou n fin a sistèm sa a mesye. Ann met tèt nou ansanm non pou n fin a nèg yo mesye. Se nèg sa yo k mizè nou wi. Se nèg sa yo k mizè nou wi mesye. Jodi a ou panse se mwen ki elmi nou? Nou panse se mwen ki elmi nou? Se yon ti nèg nwè menm jan avè nou m ye wi mwen ki elmi nou? Ou wè tèt mwen? Ou pa yon tèt grenn. Nou yon tèt grenn mesye. Mesye, nèg a zam yo mesye, antre nan, m ap pale avè nou mesye. M ap pale a konsyans nou mesye. Nèg Bèlè, nèg Maya, 400 Mawozo, Ti Gabriyèl, Izo, Ti Lapli, Krisla. Mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Jodi a goumen sa pa ka fèt san nou. E nèg sa yo pap janm kite nou met tèt nou ansanm paske ou konprann mwen fòk yo toujou divize nou jan w wè yo divize nou an la pou yo ka gen kontwòl peyi a, yo menm pou yo ka kontinye ap viv. Konbyen fwa w tande nèg sa yo viktim? Tout di yap di w Ayiti pa bon, Ayiti pa bon, Ayiti gen ensekirite a. Ban m yon sèl fwa sèlman nèg sa yo viktim. Yon sèl grenn fwa. Ou tande moun sa yo viktim. Paske se yo k kontwole tout bagay yo. Mesye ankò yon fwa, e m fè ti videyo sa, m eksplike moun yo sa k sistèm nan. Si nou konprann sistèm nan kounye a e pa mwen k pou mete nou nan lari a. Leve, leve, tankou yon sèl òm. Pran lari a al dechouke nèg sa yo. Si m fin eksplike nou sistèm nan kounye an, nou konprann sistèm nan, tout nèg a zam nèt. Tout nèg a zam nèt, ann met tèt nou ansanm. Pèp ayisyen an, ann fè yon sèl, ann al mande jistis pou Ayiti. M pa di nou ann al mande jistis pou prezidan non, men ann fè yon sèl pou n mande jistis pou Ayiti. Polisye m yo, polisye frè m yo, m ap retounen mande nou padon ankò mesye. Paske mwen menm sèlman k konn sa, paske m fè 14 an pami nou. Ou wè, tatouaj sa pa janm sòti. Police Nationale d'Haïti, èske nou wè l? Nou wè l? Tatouaj la pa janm sòti mesye. Police Nationale d'Haïti. Mesye, ann met tèt nou ansanm, men li, men tatou a. Police Nationale d'Haïti. Nou wè l mesye? Men li. Mesye ann met tèt nou ansanm jodi a. Ok? Ann met tèt nou ansanm pou nou fè goumen peyi sa. Ann met tèt nou ansanm pou n fè Ayiti rale yon souf. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp sa dlo potab. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp la kay pou l rete. Ann met tèt nou ansanm pou n bay pèp la lopital. Ann met tèt nou ansanm mesye pou n fè touris. Kòmsi lè vakans rive pou tout touris se Ayiti y ap vini. E depi peyi a gen touris k ap vin ladan l mesye, gen etranje k ap antre ladan l. Gen yon pakèt opòtinite, chaje chans nou ka jwenn mesye. Depi touris ap antre nan peyi a, plen opòtinite, plen bagay k ap ka fèt mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm non mesye. Nèg Bèlè yo, ann met tèt nou ansanm non mesye. M di nou sa deja. Nou wè m met ajenou nan pye nou mesye. E pa pou mwen n ap fè sa, goumen sa pa goumen Babekyou, ni si ni ni m p ap di nou sa, kòmsi m ta di w se lapè pèpè, e bon lapè m bezwen fè avè nou mesye, pou n goumen kont nèg sa yo. Pa okipe politisyen k ap vin pase nou nan betiz sou Bèlè mesye, yo jis bezwen nou, yo jis bezwen nou pou yo ka gen pouvwa, yo jis bezwen nou pou n fè manifestasyon pou yo, yo jis bezwen nou pou nou youn ap tiye lòt pou yo. Aprè m ba nou garanti lè yo fin pran pouvwa nèg sa yo p ap bezwen nou mesye. Lè nèg sa yo fin pran pouvwa nèg sa yo ap fè chase nou mesye. Jodi a ann libere pèp la non. Paske si yon nèg ou di m wap goumen pou pèp, fòk a politisyen sa yo nou wè kap pot kòb ba nou yo, kap ba nou kòb pou n achte zam, pou n achte bal la. Ann ann swiv yon bagay pou nou wè la. M ba yo defi pou yo pale de siwo libanè yo. M ba yo defi pou yo pou yo denonse. Nèg yo konnen trè byen se pa prezidan peyi a ki pwoblèm nan. Nèg yo konnen trè byen se pa senatè. Nou fèk kare vote prezidan. Nou fèk kare vote prezidan. Mwen dayè nèg yo vin nan yon lòt taktik kounya. Depi prezidan an pa vle tande yo asasinen w. Wè taktik sa kounya, se te konn met manifestasyon, met pèp deyò pou voye prezidan ale. Kounya lè nèg yo wè sa yo pa mache kounya, depi prezidan bat kò li asasinen w. M pa bezwen di w si nèg yo ka asasinen yon prezidan, m pa bezwen di w pou nou menm. Nou menm nou pa anyen menm. Mesye ann met tèt nou ansanm mesye. Mesye ann met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay pou peyi a. Ok antouka m te fè ti video sa m gen anpil apèl map resevwa m oblije al pale a kèk moun e ankò polisye m yo m mande nou padon. nèg Bèlè, nèg Ri Timas, nèg Riyèl Maya, nèg Site Solèy, Ti Gabriyèl, Izo, Ti Lapli, Krisla, 400 Mawozo. Mesye, ann met tèt nou ansanm, ann libere peyi a. Ou konprann mwen? Epi ann fè kanpe goumen ansanm, oke mesye? Lapè li ye e sa nou gen bezwen, epi pou n goumen kont moun sa yo. Kanpe goumen li ye.